salye nou tout ki la, tout konfrè laprès yo, kolaboratè m, m salye nou. E mwen di nou mèsi paske nou reponn prezan jodi an. Mwen di nou mèsi paske nou reponn prezan jodi an nan okazyon lansman ofisyèl premye edisyon chanpyona foutbòl Gym 5 ap òganize. Men tou jodi an, n ap prezante laprès òganizasyon ki se Gym 5 ki gen lontan k ap ede moun, men pou maten an, nou tyen aske pou n mete laprès avèk popilasyon an okouran kòmkwa gen yon òganizasyon k ap soutni moun nan peyi an e ki ap ouvè yon chanpyona foutbòl pandan wikenn sa a. Pou kòmanse, m ap fè pa avèk direktè jeneral nou, ki se Mackenley Caïmite, ke m ap bay lapawòl. M salye tout moun. Non pa mwen se Caïmite Mackenley, direktè jeneral Gyms Inc. Dò e deja mwen di nou mèsi pou prezans nou. Mèsi a chak jounalis, chak coach e chak jwè ki la. Donk mwen di nou mèsi anpil e byenvni nan Gyms Inc. Gym 5 se yon òganizasyon entènasyonal ki nan New York, nan peyi Etazini, men depi 88 k ap fè don isit ann Ayiti. Ede timoun nan lekòl, ede paran nan fè ti biznis, nan ba yo travay, nan edikasyon. E pou kounya, yo lage yo nan lasante avèk nan spò. Gym 5, pou ane sa a, nou ap òganize yon chanpyona foutbòl k ap kòmanse dimanch k ap vin la, k ap 6 jen, Dadadou, l ap fini 15 out ki ap vini la. Men Gym 5 ap mande popilasyon an pou nou kapab rete an kontak sere avèk li paske gen anpil pwojè ki vrèman louwab pou li. Nou kapab ale sou Facebook, sou Instagram, sou YouTube pou n abòne avèk tout paj ofisyèl Gym 5 yo. Epi Gym 5 tou, li la non sèlman pou kapab kolabore avèk paran timoun yo, timoun ki lekòl, nou gon kesyon de spò, etid. Se sa k fè, pou premye edisyon chanpyona foutbòl la, tout timoun ki ap pi bon yo, y ap jwenn ankadreman alavni. Se pou sa, m ap pase kòdonatris la lapawòl pou kapab omwen fè yon etalaj sou premye edisyon chanpyona foutbòl la. Mwen di bonswa ak tout moun prezan. E m salye tout jounalis yo ki deplase. M salye tout jounalis ki deplase ki vini nan bèl rankont sa. E m ap voye yon gwo kout salitasyon ba PDG nou June Mézilis. E de chanpyona, nou pral pale w de chanpyona. Chanpyona sa ke nou pral òganize, nou pral òganize l a 16 ekip ki ap repati an 4 gwoup. 4 gwoup sa, n ap gen gwoup A, n ap gen gwoup B, n ap gen gwoup C. Nan objektif nou fè chanpyona sa, se pou n kapab diminye delenkans jivenil lan. Imajine nou an Ayiti, nou wè kijan sistèm nan ye, kijan jèn yo lage nan delenkans. Men nou menm nan Gem Inc, nou pral wè kòman nou kapab ankadre 320 timoun. Pwogram nan n ap ankadre 320 timoun, se pa sèlman fè yo jwe foutbòl, n ap ede yo nan nivo lekòl yo, gen nan yo tou n ap bay travay, n ap ede yo. M panse tout jounalis ki la, nou di yo mèsi pou deplasman yo, nou di yo ann kontinye sipòte òganizasyon an, paske Gem Inc nou gen yon gwo pwojè pou nou kapab ede timoun yo pou n avanse avè yo pi devan. Bon, m te bliye ba nou non m, non pa m se Marie France Joseph, m se kòdonatris chanpyona Gem Inc. E m di mèsi ak tout moun ki fè prezans yo la. Nou konnen pou yon chanpyona foutbòl òganize, lojistik la konte anpil. E se pou sa coach Patrick Pierre Louis pral fè yon etalaj sou ki kote match yo ap jwe e nan ki faz y ap rive nan uityèm de final sou òganizasyon chanpyona foutbòl sa. Coach Patrick Pierre Louis. Bonjou tout moun. E m salye laprès pale, ekri, televize, entènot. E mèsi pou prezans nou. E deja m santi m fyè, m santi m onore pou ke staff Gym 5 lan ap fè prezantasyon de Gym 5 sou zafè e kòman ke li travay, kòman li òganize li pou l konbat e delenkans jivenil e sitou travay dan dè zòn defavorize, dè zòn a pwen wouj, zòn demini yo, zòn de non dwa yo, pou ke n kapab sove vi timoun e nou konnen m ta kapab di san manman, san papa, san famiy, e pou nou kapab rive atenn objektif Gyms Inc. Sou plan ke l genyen a lechèl entènasyonal, nasyonal pou ke l fè de bon travay espesifik ann Ayiti. E nòmalman, konpetisyon sa a, se yon konpetisyon ki baze e ki batize sou non Ann jwe foutbòl pou n dekouvri vrè talan yo ak konbat delenkans jivenil. Kidonk, konpetisyon sa a, Nou gen 16 ekip ki deja patisipe ansanm avè nou, ki deja enskri e ke se yon konpetisyon ki ap kòmanse disi 6 jen 2021, ouvèti la ap fèt nan sant spòtif Dadadou disi 4 è. Men avan 4 è, n ap konteste ke tout moun deja disponib pou bèl anbyans yo, pou nou kapab jwe yon bèl foutbòl, pou konpetisyon an kapab pran yon bèl dewoulman. 16 ekip sa yo, pou gwoup A a, nou genyen Pon Fòk Akademi ki soti nan zòn Pon Wouj Foutbòl Klèb Akademi ki se Pon Fòk o gran konplè. Nou defini l pou ou kisa Pon Fòk lan ye. Nou genyen Global Soccer School Academy, GSSA antre parantèz. Nou genyen EFCDE, nou genyen ankò avèk nou 15 ekòl foutbòl. Pou gwoup B a, nou genyen Fransley, nou genyen AJSC, nou genyen APCA, AFCA. Pou gwoup C a, nou genyen EFISMO, nou genyen Cougar, nou genyen Cefoseg, epi nou genyen AJSCL. Pou gwoup D a, ki ap patisipe avè nou, nou genyen Team Krim ki soti nan Monwi, nou genyen Revolisyon ki se yon ekip Kwadèboukè, epi nou genyen Don Bosco ansanm avèk nou, epi nou genyen Solo Foot ki soti Akayè. Kidonk, konpetisyon sa a se yon konpetisyon k ap fèt, m ta kapab di, sou etandi teritwa nasyonal la, menm lè nou pa finalize tout depatman yo, men nou konte pou dezyèm edisyon an, nou mèt rete trè veyatif, rete kolabore, rete kowopere e ke n ap jwenn sa ke nou prevwa fè Team 5 fè sou tout teritwa nasyonal peyi Dayiti. Kidonk, m felisite nou deja e m ap anonse tout moun ke kat yo deja prè, nou di laprès pale, ekri, televize, kat yo deja prè, kat yo disponib, match foutbòl sa yo, se son de match foutbòl ki pral jwe sou yon fòm peye antre. Peye antre a ki pri se 15 goud. Li pa chè. Men 15 goud sa yo, menm lè tout match yo ta gen 1 milliard de pèsòn ki patisipe, kòb sa yo pa pou James Inc. Kòb sa yo k ap antre a, se pou divize, pou kapab sibvansyone tout ekip foutbòl yo deja, pou yo kapab jwenn sipò pou yo ede ekip yo nan de materyèl spòtif e de don edikatif, kit skolè. Nou konprann sa k ap fèt la. Nou menm James Inc. N ap bay sipò pou tout ekip yo kapab jwenn de mwayen ki antre pou yo kapab sibvansyone timoun ki gen dwa pa gen mwayen, paske timoun nan li menm konn rive nan yon nivo. Kidonk nou menm James Inc. Nou konprann sa, nou bay posibilite, nou bay sipò pou nou kapab ede tout ekip foutbòl sa yo ki ap patisipe nan konpetisyon James Inc. lan. Mèsi. N ap fè yon rekap pou n di Jim 5 se yon òganizasyon entènasyonal ki ap bay kourad depi an 88 avèk paran timoun yo, men pou ane sa a, non sèlman n ap ede timoun yo tou, men n ap ouvè yon chanpyona foutbòl k ap fèt avèk 16 ekip, ap gen 4 gwoup de 4 ekip, e pi bon timoun yo, y ap jwenn plis ankadreman. Sa vle di tout 320 timoun yo, n ap ankadre yo tou, men sa k pi bon yo, nou genyen anpil, anpil ankadreman ke nou kite pou yo. Sa vle di sipòte yo tout fason nèt, peye lekòl, ankadre paran timoun yo avèk yo. Epi nan lòt enfòmasyon nou dwe ba nou, an nou di Jim 5 pou ane sa a, nou konte ouvè 2 lekòl pwofesyonèl, paske oparavan nou konn non sèlman peye lekòl pou timoun, men ane sa a nou ap travay pou nou kapab ouvè lekòl pwofesyonèl pou nou kapab pote plis sipò bay paran timoun yo avèk timoun yo. Epi Jim 5 li pa pou kont li, li gen moun siman ki epole l. Se sa k fè n ap di mèsi anpil avèk lame amerikèn, n ap di mèsi tou avèk Radyo Tele Solèy, mèsi anpil avèk Ventures Translation, mèsi anpil avèk Sèvis Plus Bookstore, mèsi anpil avèk Johnny Transport, mèsi anpil avèk Global Merger, Radyo Mega, mèsi anpil, epi Madam Calix, se moun sa yo ki pèmèt Jim 5 li ap fè tout efò sa yo pou kapab ankadre timoun yo, pèmèt timoun yo jwenn yon posiblite pou mete talan yo an èv, e se pa sèlman nan foutbòl, nan spò, timoun nan si l konn chante, Jim 5, li akonpanye l. E ankò yon fwa de pli, m kapab di nou, men nan ki nivo ke Jim 5 li menm gentan kòmanse atenn objektif li. N ap resalye ankò Johnny Transport ki soti rue du Quai, boulevard Lasalin. Johnny Transport se yon enstitisyon ki travay nan zafè pò. N ap voye yon gwo kout chapo pou Johnny Transport e ke n ap mande l pou li rete an kontak epi pou kontinye ede Jim 5 fè travay yo e sou le plan nasyonal e menm a lechèl entènasyonal. N ap salye Ranchers Concession Service Plus Bookstore e depi nan lakou Etazini ki ap bay sipò avèk Jim 5. Nou salye lame amerikèn, deja tout moun konnen pdg June se kiyès li ye, se yon gwo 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 rekritè nan lame amerikèn. Si tout moun ki la ki deja live, ki deja an dirèk, ki deja alekout nan radyo, nan tele yo, nou kapab toujou kontakte PDG Jim's sou Facebook, nou kapab ekri sou paj Jim's Clinic, nou kapab ekri sou Jim's Sport, n ap jwenn moun reponn nou a lapèl pou plis enfòmasyon. Yon gwo kout chapo pou Radyo Mega, yon gwo kout chapo pou Radyo Tele Solèy, yon gwo kout chapo pou laprès an globalite. Nou salye Madam Calix depi 88 k ap kenbe men PDG Jim pou fè travay sa e jounen jodi an objektif lan gentan kòmanse aboutir. N ap salye ankò Global Merger ki deja nan Peguy-Ville. Yon gwo kout chapo pou Global Merger ki deja mete pwentaj di dwa li avèk Jim's Inc nan si gwo travay sa ke l ap fè sou teritwa nasyonal la, pli patikilyèman pou timoun ki demini, ki defavorize, pou n goumen avèk delenkans jivenil. Dayè n ap di 0 pousan politik, 100 pousan sosyal. Galon siwo pèp la, ou pap ka foure men w ladan l, koz Jim's Inc li menm se yon aktivite ke l ap fè pou l rann tout moun viv dans le cadre possible pou nou kapab gen yon bon lansman, pou nou kapab gen yon bòn figi e pou nou kapab etale sou tout teritwa nasyonal e menm a lechèl entènasyonal. Atik sa a an patikilye pou deja dyaspora, deja lame amerikèn, deja Madam Calix, deja Johnny Transport, deja Global Merger. We would like to thank the New York City Teaching Station, the Brooklyn North Training, and the Manhattan South Teaching Station for his great leader who has been doing a great service in the Haitian community since 2004. June Mercedes is currently the sponsor for this tournament where 333 benefit. The goal of this event is to fight against juvenile delinquency, so thank you. If you would like to join the army and are located anywhere in the United States, you call June Mercedes at 631-294-2482. 631-294-2482. If you are Haitian, let's go support these great Haitian leaders so that they can continue to do more for the Haitian community. The station is located at 83 Chambers Street, New York, New York, 10007. 83 Chambers Street, New York, New York, 10007. Audition, I'm inviting you to support the Manhattan South Recruiting Station and June Mercedes, who is currently part of this station. Thank you. Avan nou pran kesyon yo, n ap fè yon ti rapèl pou tout moun k ap gade e pou laprès ki la avèk nou. Jim's Inc fè yon pakèt bagay deja. Se pa sèlman nan foutbòl, dayè nou fèk ap antre nan foutbòl, malgre nou te konn akonpanye jèn yo, men kounye a nou elaji kad la pou ke nou kapab òganize dè tounwa, pou ke nou kapab ede plis jèn. Jim's Inc nan domèn sante, nou fè anpil bagay. Nou konn fè klinik mobil, e konsa gen moun nou konn pase vizite yo lakay yo, pou ke nou al akonpanye yo nan dosye medikal, e tout sa yo gen pou yo fè e o nivo lasante. Epi nou gen tou pwodikasyon. Nou gen nan lavale Jakmèl kote nou gen pou n kote pou nou ale nan lavale Jakmèl pou nou kapab responsab yon lekòl. N ap responsab ane eskolè lekòl la nèt. Tout timoun ki ladan Jim's Inc dakò pou ke l akonpanye yo nèt jiskaske ane akademik lan fini. Epi pou toujou nou gen Jim's Inc ki toujou ap akonpanye moun ki pa gen kote pou yo rete, depi w fè demann lan bò kote nou, nou menm nou fè demann kot lòt moun k ap sponsorize nou yo, yon fason pou ke n kapab pote èd nou bay moun sa. Donk. E pou twofe yo, pou pri yo. E deja konpetisyon an, se yon konpetisyon ke nou te konte fè pou ke nou pa t pran anyen, yon goud peni chan men oken ekip foutbòl. Men vi ke an Ayiti, moun yo gen yon pratik ke m wè yo mete an mach, depi bagay la pa peye, yo kraze l. Sa m viv li, m konnen l. Kidonk, nou sètoblije reyini nou menm staff la, nou mande pou ke enskripsyon an fèt 2000 goud sèlman pa ekip. Epi lisans pou jwè yo jwe nou fè l 200 goud paske n ap tou fè enpresyon, n ap tou plastifye yo. Kidonk sa se pa yon kokenn chenn chaj li ye, se yon ti bagay pou ke nou kapab fè santi ke Jim's Inc li menm fòk sa k ap fèt la gen anpil enpòtans. Pou premyè la nan konpetisyon an, se deja 350 dola ameriken, twofe pi meday pou tout ekip la antyèman e pou staff. Pou dezyèm nan, twofe, meday, 250 dola ameriken. Pou twazyèm nan, twofe, meday, 100 dola ameriken. O gran konplè, nou rete kwè ke se pa sa sèlman ke tout timoun ki andedan konpetisyon DIM 5 la ap benefisye. Menm lè ou pa t twazyèm, ou pa t premye, ou pa t dezyèm, w ap benefisye. Nou gen de kit skolè ke n ap prepare, nou gen de timoun ke n ap sibvansyone yo pou lekòl, pou ane skolè yo, e nou pa konte fè yon bagay a kou tèm, se yon bagay a lon tèm ke nou konte fè. Nou konte sibvansyone yo tou nan zafè medikal, nan zafè restorasyon e akonpanye yo dan tout sikonstans ke nou konnen kapab yon kontrent, yon obstak pou yo avèk fanmi yo. Lè match yo, li an fonksyon de zòn match y ap jwe a. Pa egzanp, gen kote match yo ap jwe nan maten, sitou nan Gresye, match yo nan maten. Si gen match Akayè, nou p ap jwe l twò ta. Match yo ap jwe swivan zòn match foutbòl la ap jwe. Pou Pòtoprens, gen match k ap jwe Dadado, gen k ap jwe teren Solino a. Match foutbòl sa yo se nan apremidi ke yo ye. Si gen k ap jwe Kay Pèv, sa nou di. E nòmalman, teren yo deja disponib, tout planifikasyon deja fèt administrativman palan. Pou gwoup A a, se sèlman ouvèti konpetisyon an k ap fèt nan Sant Spòtif Dadado Dèlma 3, 6 jen 2021, a 4 è. Pa bliye ke match yo se peye antre 15 goud. 15 goud sa yo pa pou James Inc. Se pou nou sipòte ekip yo, pou nou mete ogmantasyon sou yo, pou nou ede. Aprè sa, tout rès match gwoup A yo ap jwe nan Pak Celtics Dèlma 24, Solino. Ok. Pli patikilyèman, teren sa a ki apwopriye avèk yon ekip ki deja patisipe nan konpetisyon an ki se EFCDE. Yon gwo kout chapo pou EFCDE pou patisipasyon l ansanm avè nou pou zafè teren. Pou gwoup B a, nou genyen tout match yo k ap jwe sou teren Pè Salezyen Tò. Ok, Kot Plaj 16. Teren Pè Salezyen Don Bosco, Tò, Kot Plaj 16. Ok, match sa yo se sont des matchs le vendredi k ap jwe a 4 è, le samedi k ap jwe a 10 è e le dimanche match sa yo ap jwe nan 10 è du maten ou 4 è de l'après-midi. Kidonk konpetisyon se yon konpetisyon ki ap fèt an wikenn tou senpleman pou n pèmèt timoun yo ale lekòl paske gen anpil nan yo ki prale nan egzamen leta, ki prale nan egzamen ofisyèl. Nou di se spò, edikasyon, sante, kidonk fò nou bay timoun yo chans tou pou yo travay. Pou gwoup C a, nou gen match sa yo k ap jwe deja e dirèkteman nan Pak Sen Jan de Gresye. Pak Sen Jan de Gresye ki gen prèske ekip ki soti an pwovens yo, ki se Sefosèg, ki se Efismo, ki se Cougar, ki gen, ki se AJSCL. Kidonk match sa yo ap jwe le vandredi 2 zè pou gwoup C a. E le maten nou mete l 10 zè jou samdi, epi dimanch nou mete l 10 zè di maten. Vi avèk nou konnen gen anpil lekòl foutbòl, yo gen lè, nou sipoze sipòte yo pou yo kapab travay avan ke nou menm pou nou fè travay Jim 5 lan. Pou gwoup D a, nou ap fè match sa yo jwe Wout 9, teren Sibè, Pak Milagrosa. Teren Sibè, Pak Milagrosa, pli presizeman, ekip Revolisyon an ki nan gwoup D a, se sou teren sa ke li antrene. Yon gwo kout chapo pou tout ekòl foutbòl ki kolabore, ki kowopere, ki pèmèt Jim 5 ap reyalize e atenn objektif chanpyona sa nan nivo ke nou bezwen l. Se ankadre timoun ki nan lari yo pa yon òfelina ke nou menm nan staff la n ap chache, n ap chache tankou lokal, si tankou n jwenn yon teren, paske nou pa vle fè l nan mitan vil la, si n jwenn yon teren ki elwanye kote li nou jwenn li a yon a yon pri ki abòdab pou nou menm ke nou kapab fè akizisyon l, donk nou konte fè yon òfelina pou ke nou kapab ankadre tout timoun sa yo, si gen ladan yo, se nan lari yo ye, nou menm James Inc nou prè pou n pran timoun sa yo, kote PDG a li menm li tou se te pi gwo rèv li, pi gwo rèv li wè demen ke tout moun k ap fonksyone nan lari a ke pa gen timoun k ap nwi yo, tankou m lè m di nwi, m te ka di yon timoun ki nan lari kote. Kote si ou menm ou nan machin ou pa ka fè yon ti kite vit machin ou desann nan yon moman. Donk se pou nou kapab ankadre tout timoun sa yo, wè kijan nou kapab ede yo, sa k pa gen paran yo, yon fason pou ke nou kapab òganize dè bagay ki pou mete yo nan anbyans pou ke nou kapab retire yo nan lari a e ankadre yo nan tout sans. Ok. Mèsi anpil, si pa gen kesyon ankò. N ap tann tout moun dimanch k ap vin la pou ouvèti chanpyona foutbòl lan. L ap kòmanse a 4 è, men depi avan 4 è ap gen animasyon mizikal avèk DJ. Ti match an leve de rido U10, Global Gwo Fò. Match an leve de rido pou pepinyè 2 ekip k ap jwe yo. Mèsi anpil.